n ap ede meri a. M panse moun ki pi konsène yo, pran angajman nou, fòk Okap pwòp. Depi lajenès vle, nou kapab. One love atis pam. Bon nòmalman wap wè malgre nou pa gen materyèl nou menm chak atis ki gen yon ti bale nan men yo nou just vini avè yo sa vle di malgre nou pa jwenn okenn sipò men nou mobilize nou met tèt nou ansanm pou nou reyalize travay la fòk Okap pwòp mezanmi. Alò la tankou nou te di l nou nan kafou ayewopò e se la ke jounen netwayaj la ta kòmanse donk deja jèn yo deja ap frape e donk y ap netwaye e y ap bale e sa k ap trete pousyè e sa k ap netwaye kanal e fòk mwen di nou se yon trè bèl inisyativ ke sosyete sivil la ta dwe pote boure dèyè l e otorite konsène yo ta dwe pote boure dèyè l. Bon, sè byen malere genyen dè pawòl ki ap di, bon, nou twouve k pa fè sans, men se sa nou tande ki ap di. Bon, okontrè, nou ta swete ke otorite yo vin retwouve jèn yo, e sosyete sivil la vin retwouve jèn yo paske yo bezwen mwayen pou fè travay la, e pou kò yo, e yo p ap ka fè l a 100 pou 100. Donk, yo mande pou nou kapab vin sipòte yo, retwouve yo nan travay la, yon fason pou travay la kapab fèt e pi byen toujou. Tankou n ap gade, e nou wè se jèn yo, e avèk mèg mwayen ke yo genyen, nou wè avèk men yo, pye yo, y ap eseye wè nan ki mezi yo kapab netwaye. Donk, se yon nesesite e aske nou kapab vin retwouve tout jèn sa yo, pou nou kapab ankouraje yo e vin fè travay la. La, tankou n ap gade l, se yon jèn ki gen yon pankat nan men l, ki gen yon mesaj kote ke l di fòk Okap pwòp, vizaj nou pa fatra, fatra pa dwe idantite nou, sispann fè politik ak fatra, netwaye vil la. Donk sa se mesaj ki nan pankat ke jèn gason an li menm e li kenbe, yon mesaj fò, yon mesaj ki vle di anpil bagay. Jodi a nou voye mesaj sa bay Leta, bay Leta santral k ap fè politik ak fatra nan vil la. Nou menm antanke jèn, nou pran responsablite nou pou nou netwaye vil la volontèman. Bon, gen yon seri de medya k ap boykote nou, yo di se kòb nou gen nan men nou. Nou menm jèn, nou pran lari a pou nou ka netwaye nou, pou nou ka eksplike fristrasyon nou. Men nou te konnen ke te gen yon figi piblik ki t ap la, men èske ou pa ka ba nou rezon ki fè l pa la maten an? Non, m pa konnen. Bon, estrateji ap motive nou pou nou ka la. Bon, nou pa konnen sa k fè li pa la, men nou nan lari a, bon, n ap fè jan nou kapab. Paske nou pa gen materyèl, e staff la kontakte plizyè atis nan vil la, but yo pa prezan, yo pa bay sipò, but nou menm, n ap fè l jan nou kapab la, ak bale ke nou genyen, ak sa ke nou genyen. E poukisa, talè ou sot di se medya k ap fè bri pou wi? Bon, kèk medya ki te poste, nou genyen Jean Maxineau, bon, ki te fè pòs ki te di ke mouvman ke n ap fè a, se mouvman kosmetik ki pa dirab. Bon, pwojè a te lanse, nou pa vle di n ap ka netwaye tout vil la dirèkteman, men nan sa nou kapab la, n ap voye yon siyal. Se yon siyal ke n ap voye, n ap voye ba Leta, n ap voye ba lamèri, n ap voye ba tout otorite yo nan vil la ke jèn yo vle angaje yo nan mouvman ke n ap mennen an, ke Okap dwe pwòp, paske vizaj nou pa fatra. Ok, c'est un plaisir. Mèsi. Dalidji, Dalidji, e kòm gwo enfliyansè, gwo atis, e nou wè jodi a ou nan netwayaj, se kisa sa vle di pou ou? Monchè, pou mwen se yon bèl travay, paske yo toujou ap di Okap sal, moun ki konnen Okap deja yo, so n ap voye yon gwo mesaj ba yo, men sa k poko konnen l yo, lè yo pull up ladan, se pou yo di kèt, sa yo te konn ap di a, se pa sa l ye. M panse se pou sa nou menm n ap travay. Donk, jodi a nou vle di, non sèlman atis Okap yo fre yo santi bon, donk y ap fè lari a fre santi bon tou. Bon, nòmalman, w ap wè malgre nou pa gen materyèl, nou menm chak atis ki gen yon ti bale nan men yo, nou just vini avè yo. Sa vle di, malgre nou pa jwenn okenn sipò, men nou mobilize, nou met tèt nou ansanm pou nou reyalize travay la. Fòk Okap pwòp, mezanmi. Ann leve men nou anlè. Sa ki gentan vini yo, sa k poko vini yo, lè yo vini pou yo di kèt, sa yo te konn ap di de Okap la e pa sa l ye. N ap goumen pou sa. Ebyen bon bagay atis mwen. Anpil love, anpil love. One love. It's Dali G bon bagay. Yes, yes. Respè. La n ap kontinye fè nou viv kòman jounen netwayaj la kòmanse nan vil Kap Ayisyen, pankat nan men, sa k gen sachè k ap ramase fatra e sesi se avèk mègre mwayen ke yo genyen nan men yo ke y ap fè sa. Nou kapab konstate se avèk men ti grenn bale, yo pa vrèman gen gwo mwayen men li pa janm two ta pou n retwouve yo, sosyete sivil la. Sa se yon sansibilizasyon pou nou di ke nou menm lajenès Okap ka pwòp. Alò nou gen volonte a, nou ka ede meri a, n ap ede meri a. M panse moun ki pi konsène yo pran angajman nou fòk Okap pwòp. Depi lajenès vle, nou kapab. One love atis pam. Alò se sa, e tankou jèn nan di l, depi lajenès vle, Okap kapab pwòp. E fòk mwen di nou, se pa sèlman meri a y ap ede, se kolektivite a, se peyi a y ap ede paske gen yon kominote ki pwòp, se gen yon kominote ki bay anvi e pou viv, sitou lòske nou konnen Kap Ayisyen se sèl vil ki ouvri a lentènasyonal nan peyi Dayiti. Donk gen yon siyal ki dwe voye e donk se sa nou wè e lajenès kapwaz ap fè nan moman n ap pale la a, medam, mesye. Anpil devouman.